Ey, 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 ey! Ou menm ki Ayiti, ki Chili, ki Brezil, ki ta renmen antre Etazini, chanèl sa, chanèl pa w la li ye menm. Li pral mande pou abòne, pou pataje, pou like videyo yo e pou ap jwenn tout bon jan enfòmasyon k ap tonbe sou chanèl sa. Mwen rete kwè ke pa gen moun ki t ap renmen ret fè vi w Ayiti, ni Brezil, ni Chili, tout moun t ap renmen wè pou al antre anndan grann pwisans lan. Pakou yo senp, yo pa difisil, men l mande sa yo rele detèminasyon. Mwen panse ke nou tout ki pral gade videyo a, se yon ti avangou sa ye. Pou m bay tout enfòmasyon, fò m wè nou pataje videyo a, fò m wè nou abòne avè l, epi fò m wè anpil like, anpil kòmantè. Kèlkeswa kòmantè ke nou kite pou mwen an, m ap prè pou m pote repons lan pou nou. Donk, nou konnen kijan pakou a ye deja. Si nou ta bezwen konnen plis, gen moun ki konn kèk ti bagay, men se pa moun ki konn twòp. Men mwen menm, mwen fè pakou a deja, mwen wè kijan l ye, mwen kapab di nou men kisa pou n fè, men kisa pou n pa fè. E nenpòt moun ki ta konnen plis ke mwen tou kapab plis enfòme. Men mwen m la pou m enfòme nou de jan m te wè l, men kijan l ye, men kijan l pa ye. Depi w Ayiti, ou ta di m ou Brezil, osinon ou Chili, m pral pati avè w. Pakou a kijan l ye, depi w ta nan zòn sa yo, w ap pral tonbe nan yon zòn ki rele w Kolonbi. Kolonbi, w ap pran yon ti batiman konsa, epi w ap fin kite batiman, w ap pran yon ti wout raje. Ti wout raje w ap pran an, sa pral depan de jan w ka mache. Paske tout moun mache yon fason. Raje a gen moun k ap di moun li gen bèt, li gen sesi, li gen sela. Se vre l kapab gen yo, men nou menm nou pa wè yo. Se te nan tan lontan ki te gen plis bagay sa yo, paske kounye a wout la vin plis fòme. Gen moun ki pa vle wè moun nan sòti kote li ye a, li plis renmen pou moun nan rete ap pase mizè kote li ye a, li pa vle bay moun nan bòn enfòmasyon. Mwen menm, kèlkeswa kote nou ye, Brezil, Chili, Ayiti, depi nou gen posiblite, nou gen ti mwayen ekonomik nan men nou, m ap konseye nou, chèche yon kote ki pi devan, paske n ap gen pou n ede fanmi nou, pou n ede pitit nou. Si se la senpman nou rete, l ap yon jan difisil pou nou. Pase m pral montre nou imaj sa. Imajine w ap gade nan imaj ki pral pase la, w ap wè genyen timoun, gen granmoun ki ladan l, gen fanm ki ladan l. Wout la, fanm ansent fè l, tout moun fè l, timoun fè l. Senpman mande detèminasyon avèk volonte. Si m konnen m ap fè wout la, sa pou m pote, m pote l, m pa ka gen pwoblèm nan wout la. Dayè wout la se yon wout, menm ke w monte ti mòn, men w jwenn anpil dlo tou, gen platon tou, se pote ti manje w nan do w, pote ti dlo w, epi pou w rive kote w bezwen rive a. Gen moun k ap pran wout la pou tankou se yon bagay ki ekstraòdinè, moun pa ka fè l, bagay, men non. Gen moun ki fè wout la nan 2 jou, gen moun ki fè l nan 3 jou, gen moun ki fè l jiska semèn, 2 semèn tou, sa pral depan de jan moun nan kapab mache. Men yon moun nòmal k ap mache, m panse ke nan 3 jou, 4 jou, 5 jou, wout la, ou gentan sòti ladan l, nan wout ki danje a, epi ou pral tonbe nan premye refijye kote yo rele w Panama. Depi w rive nan premye refijye Panama, se kòmsi m kapab di wout la, li gentan fini pou ou. Lòt sa w pral fè yo, depi w sòti nan refijye a kounye a la, kijan l pral ye? Se mete ti mwayen nan pòch ou, pa okipe moun k ap di w wout la, w ap depanse milyon, w ap depanse milyon. Pou tout enfòmasyon, depi yon moun ta bezwen konn plis enfòmasyon, depi w fin rive Panama, w ap kenbe kontak ansanm avèk nou sou chanèl la. Toujou pataje videyo nou lage yo. Nenpòt enfòmasyon w bezwen, kantite kòb ou kapab depanse pou chak kote ou ye. Nou menm n ap prè pou n kapab di w li men konbyen ou ta dwe depanse pou w kapab fè wout la. Pou w pa al peye raketè plis kòb. Gen kote w prale, ou p ap bezwen moun ki pou pase avè w. Se ou ki pral pase avèk pwòp tèt pa w. Men gen kote ou prale tou, w ap bezwen sa yo rele w yon guid. Si w pa gen guid la ansanm avè w, l ap vrèman difisil pou pase kote sa yo. Men menm lè w anba raje a la, kouman raje a ye? Se trè senp. N ap mache, n ap mache, n ap manje, n ap bwè, n ap kraze blag nou. Lè nou rive yon kote lannuit, nou pa mache lannuit. Nou repoze nou anba ti tant nou la. Epi nou fè manje nou, nou manje. Demen maten ankò, nou pati. Se sa m ap konseye nou. Lè n ap fè wout la, li mande fòk nou kolabore, fòk nou fè l an ekip. Timoun piti, granmoun, tout moun ka fè l. Si w nan yon ekip, pa al kouri prese kite ekip pa w la pou w di m ban m prese rive pi devan. Non. Ou ka rive pi devan, ou kwaze avèk vòlè. Gen moun ki panse sa. Vòlè a, se pa anyen l ap fè w. Tou senpleman, l ap bezwen lajan. Si l jwenn vye telefòn ou, l ap pran l. Vye rad li renmen, l ap pran l. Se sa k fè nou menm, sou chanèl sa nou fòme moun nan, nou pral di l men kisa l dwe pote, men kisa l pa dwe pote. Men kijan l dwe konpòte l anba raje a, lòske l fin pran raje a. Paske, Pa pote pil bagay. Si w pote pil bagay, w ap jete yo, yo pral gaspiye nan men w. Depi moun nan pote pil chay, li p ap ka moute mòn nan. Li p ap ka mache anpil. Se sa k fè sa ki nesesè yo, moun nan ap peke pran yo, l pote yo. Lè l rive kote pou l dòmi, l dòmi, li fè manje. Epi lè lannuit lan tou, ou pa al nan fè gwo kout eklari, limen gwo pil boukan dife w pou w ap agase vòlè lè sa. Vòlè yo, gen ladan yo ki konn mechan, men sa pral depan de kijan ou menm ou konpòte w ansanm avèk vòlè a. Si ke vòlè a kwaze w, ou pa gen pou al fè twòp gwo nèg avè l. Ou dwe prepare w, mete yon ti monnen sou pye, bo kote pou l wè, ou ba li l. Ou pa al mete tout kòb yon sèl kote, epi ou pa fè wout la avèk pil kòb tou. Wout la gen ti janbe dlo ladan l, men ki dlo, se ti dlo ki trè ba, ti dlo k ap rive nan jenou w. Men wout la, si w jwenn kote pou pase nan dlo a, li bon. Men lè w eskize dlo a pou pase sou wotè yo, li pi bon pou ou, paske se yon dlo ou pa janm konnen nan tèt li si pa gen dlo k ap, lapli k ap tonbe. Si ta vin gen lapli k ap tonbe, sa ka rive tou, dlo a vin ap desann, epi lè sa tou, ou menm, li vin mal pou ou. Se sa k fè, depi w t ap fè wout la, ou santi w wè gen lapli k ap tonbe, n ap konseye w, si w ap janbe dlo a, se janbe l rapid. Pa fè anpil tan ladan l. Pa al nan dòmi bò dlo. Paske, gen moun ki pèdi lavi yo konsa. Menm ki nan gwoup pa nou, nou pa janm wè bagay konsa. Gen moun ki mouri nan mòn yo tou, paske lè moun nan gen dwa ap monte yon mòn, si moun nan fè tansyon, li fè maladi kè, selon jan moun yo ap presipite l pou l ap kouri nan mòn nan, li kè l ka rete, li mouri la. Men, nou pa ta swete ke sa rive. Si nou nan yon gwoup, n ap mache ansanm, moun nan di nou li bouke, fè yon ti tann li, ba l yon ti souf. Aprè l pran ti souf la ankò, nou mache. Nou ba l ti souf la, li mache. Apre sa, nou mache, nou mache, nou mache. Nou pa gen dwa mache gaye. Lè n ap mache, nou mache an gwoup. E fòk nou gen tèt ansanm. Pa konprann lè w gen yon grenn sopa nan do w, ou pran l, ou nèke al prese manje l pou kont ou, non. Se tèt ansanm li ye. Si n ap pati, nou fòme gwoup la. Gwoup la ta gen 100 moun ladan l. Nou di tout moun ki nan gwoup la, n ap pote 20 sopa, pa egzanp. Fò chak moun ka reziyen li pote 20 an. Dekwa lè n ap fè l, si nou fè 5 sopa, chak moun nou ba yon ti bagay, nou ba yon ti bagay jiskaske nou rive. Imajine nou, m pa kwè 3 jou ka touye nou. Fò n ka pot manje pou n fè pandan 3 jou a. Pwoblèm dlo, nou p ap gen sa, paske tout kote n ap pase, se bò dlo nou pral pase. Ou ka pase nan raje a tou, ou gade ou tande vye bèt ap fè ti bri, men non, se pa bèt ki mechan yo ye. Se son de ti bèt mèd ou ki trè dou, depi yo wè w tou, se kouri y ap kouri pou ou. Se pa bèt ki pral tankou lyon, tankou tig vre, non. Ou kapab jwenn vye koulèv k ap pase, men bèt la se pou ou l ap kouri. Se pa tankou l vini l ap vini sou ou pou l fè yon bagay ki mal. Pa gen bagay sa a vre. Gen moun ki toujou ap di sa, se pou kapab fè kè moun nan sote. Men pou prekosyon, lè w ap pran wout la, yo souvan di w, ou achte yon ti lwil koulèv ou, epi ou fè tout bagay yo. Osito ke fin kite Panama kounye a la, ou gen kote w ap pran, ou pral pran Pewou. Sa se lis pakou w ap gen pou pase yo. Si w ta Brezil, w ap Chtige, osinon Chili, w ap gen pou antre Pewou. Lè w rive Pewou, w ap fin travèse Pewou, epi w ap tonbe Ekwatè. Lè w fin tonbe Ekwatè, ou pral tonbe Kolonbi. Se la w pral janbe ti dlo a. Lè w fin kite Kolonbi, w ap pran Panama. Lè w fin pran Panama kounye a la, ou pral tonbe kote pou rele w Kosta Rika. Aprè Kosta Rika, ou pral tonbe Nikaragwa, se sa k pi difisil la. Aprè Nikaragwa, w ap tonbe Ondiras. Lè w sòti Ondiras kounye a la, w ap tonbe Gwatemala. Depi w fin Gwatemala, kounye a la, se anndan Meksik w ap tonbe. E depi w anndan Meksik, Tapachula, se anndan vil la, men Tapachula. W ap anndan Tapachula. Depi w la, m kapab di a 95 pousan, se Etazini ou ye. Depi w ta gen yon timoun avè w ki piti, osinon gen madanm ou ki ansent, ou mèt ap di w zanmi w yo ki Ayiti a, monchè, mwen nan grann pwisans lan. E se ladan n nou tout ap goumen pou n ta rive. Paske lè w yon kote w ap travay, w ap fè 10 dola pou yon jounen, epi w rive yon kote w pral fè 150, 200 dola pou yon jounen, se pa menm bagay. Si w gen yon zanmi w, yon fanmi w ki gen yon pwoblèm, lè sa w kapab plis ede l. Mwen konseye nou tout, degaje nou, pran wout la fason nou kapab, mezi nou kapab. Senpman swiv konsèy yo, pa fè tèt cho, ti mwayen nou gen nan men nou an, limite l. Epi, si nou bezwen gid, mande nou gid. N ap ba nou bon gid, gid k ap mennen nou vini san okenn pwoblèm. Si n al fè tèt cho, lè sa nou kapab nan voye tounen, voye tounen, epi lè sa tou ou menm, ou gen dwa pa gen kòb ankò pou fin fè pakou a. Men depi w anndan ti vil sa ki rele Tapachula, w ap nèke fin fè pwosesis papye, ou gen ti kanè 1 an nan men w, w ap antre anndan vil Tijuana, osinon w antre anndan Meksik, m p ap ba w manti, se gade w ap gade la, w ap manje anndan Meksik la la, epi w di demen maten, ban m al bwè dlo Etazini. Mwen swete nou tout k ap gade chanèl la, abòne, pataje, epi kite yon kòmantè si nou renmen. Si se pa sa, nou p ap kapab jwenn plis enfòmasyon. Mèsi.